la kòmè. Oh, sa w gen w bèl konsa? Ah, ou konnen ti sòti m ta pral fè la. Sòti w pral sòti? Enhen. Genlè sa m tande yo e pa sa, se sòti w pral sòti. Talè m pral pran chèz, n ap chita pou nou pale. Chita non. Apre sa, sa regle menm di m non. Ah, pitit! M tande yo te kidnape w, kòman sa te ye menm? Pitit, pandan m ap sot kot frechè anba a, epi lè m ap retounen, m wè de mesye yo rele m. Pandan yo rele m epi m rive m al kote yo, gen youn k ap pale avè m, pandan m vire tèt mwen m ap gade l konsa epi m wè yo fè yon chachè nwa nan tèt mwen. Kisa? Menm kote a pitit, se sou do moun mwen m ap pase. Pa di. Lè m gen konesans mwen, yo retire chachè nwa nan tèt mwen, m vin jwenn mwen nan yon kay, men m konnen m pa konn kote m ye a. Epi pitit, men longè manchèt moun yo, Bondye k fè yo pa koupe tèt mwen wi. Ebyen Bondye k fè k sove w la pitit. Wi pitit. On sèl zanmi an m gen, m t ap tou pèdi zanmi an. Manke pèdi m. Pa di m se lè m te wè w la w te byen fre a. Lè sa yo kidnape m nan pitit. Chana m te pale w wi. M te di w, ou twò fre, dayè papa w pa menm gen anyen. Ou tout jounen ou nan lari, tout jounen ou nan lari, tout jounen ou nan lari. Kounya pa men ou yo fin kidnape w, olye pou ta fèmen anndan kay, kounya m wè se sòti w ap sòti, w ap vin pi bèl. Ban m di w, fò m al wè frechè. Premyeman e frechè k fè yo lage m. Papa m, nan 50 mil dola yo mande a, papa m se 5 mil goud wi l te bay. Kisa? Tout kòb la e frechè k bay kòb la. Ou wè m pa ka pa al wè l. Ou gen rezon. Wi. Frechè sa a, e li pou bay respè. Oh, m ba l respè. M pa kwè ou renmen l vre. Anpil. Hey, tèt chaje. Enben, e pa sòti t ap sòti. Zanmi m, mwen ka gad videyo sa, YouTube, WhatsApp, Messenger, mwen konnen w enpasyan pou gade fen videyo sa. Nou enpasyan tou. Èske w gentan mete yon like oubyen yon abòne anba videyo sa? Ale agoch videyo a, w ap wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne. Klike sou li, lè w fini, klike sou ti klòch notifikasyon an. Konsa, w a gen posiblite pou swiv nou nan tout videyo n ap lage yo. Pa rate yo, paske sa dèyè yo ap pi bèl toujou. Nou se Twoup Plezi Kreyòl, Zewo Strès la. Ebyen, sòti non pitit, anvan papa m vini pou l pa gentan wè m. Enben ok, ann ale. Yo gen rezon yo kidnape w la, jan w fè sa vre manman. A ou konnen m pa ka pa fè sa. Kèt m pa konn sa kap pase baz la non e se pou dat m vin la menn de maten m chita la menn la pou kont mwen la menn a pyès nèg yo menm menm sa kap pase konsa genlè afè kowona sa vle kraze baz nan menm la menn ou konn poko jou la tout nèg gentan reyini la pawòl dyalòg ap tonbe la m pa gen pyès nèg la menn oh a monchè m pa konn bagay sa monchè. Oh At gen la ti malad. Yo lemotè yo pa gen la men non menn se. An se konsa afè bagay kowonavis sa bay pwoblèm nan lari a menm. Nou wè mwen m poste m la. At gen la menm. Wòch la pou mwen ban pou ou baz. Kilè w poze la lontan la menm. Monchè lemotè m pap baw manti menm bòdè. Afè bagay kowona sa menn deranje moun konplètman zanmi. Wap mande ti malad. Yo bagay sa deranje moun. Ou pa wè lè m vin la talè a la menm. Ou wè mwen m bliye bagay konsa menm. Ou kwè se la menm ale pou m al ba ou. Ou wè m gentan rete w. Bon si w pat bon patnè pa m la menm. Si w fè m tap ban mwen. Yo, m pa ta ka ba w, pa de big mwen ye monchè, m pa ta ka tire kou sou ou men. Ou wè depi lè m vini an bòdè m gentan konnen baz la pral ranpli la bòdè m pran wòch la. Yo, m kite ban pou ou. M pa janm wè w menm menm menm. Kilè w pa mache menm depi lè sa? M pa tèlman mache men afè kowona sa m pa tèlman soti menm. Mesye, mesye baz, sa k gen la, sa k gen la? Zanmi w men. Sa k gen, maestro? Yo, m pa ret sou ou non papa. Sa k pase mesye? M pa sou ou men. M pa ret sou ou monchè. Ya patnè m, nou pa patnè m ankò? Wè la, wè mwen ki parèt la. M gate sanm la zanmi. Kòman gate sanm la? Kote w soti vin la? Mesye m poko gen kowona non. Ya ba pito te gen kowona, Pito te gen kowona pito monchè. Sa k pase? Gad kanpe misye devan m lan men.